Bienvenue sur Rose Official. E si se pa ou menm ki, men byen sur ke se ou menm ki, bon, kòm mwen gentan hay ou, men m byen sur ke se ou menm ki ap fè kòmantè a anba live lan, paske ou pa pran Ayisyen, I mean, kòman pou yon Ayisyen ka fè vin pale? Pa gen yon Ayisyèn la, bon. M pa ko lave l deja. Kite l. Ou mèt kite l. Paske m gentan bloke l. Chak kou li mwen live, moun sa, live sou Katy, e Katy an, chak kou mwen live, li vini. Non, ou pa bezwen okipe w cheri. Èske se, oh, èske m gentan bloke l? Pa fè m pale non. Pa fè m pale. Ok? Paske chak kou m live, ou la tou. Chak kou live lan fini, m al dèyè w, ou gentan elimine paj lan. So, pa fè m ekspoze w. Paske m konnen se ou dèyè paj lan. Ok? That's it. Bon ti Katy sa nou wè la, cheri m yo. Pafwa m fòl. Ok? Men franchman, prefere m te still rete fòl. Paske gen de moun m t ap souflete yo anba kalòt. E sa ke m pa t vle live la wi, paske m pa vle emosyon. M pa vle emosyon fè m pale. M pa vle kòlè. Dayè se sa k fè ou wè kote ou wè m ye la figi m deranje. Tèlman m kriye, tèlman m fè kòlè. Kounya la moun sa li kreye yon fake paj, chak kou m live pou l vin anba l. Ok? So, don't let me go there. Don't let me go there. Don't let me go there. Paske mwen menm Katy m pa pale, m pa renmen pale, jere emosyon w boo. Ok cheri. Epi ou fin pale, kòkòt, ann ale. Ok. Depi w wè yo di m jere emosyon m la, m gentan bagay. M son moun cheri m yo. Kite live lan. Kite l kome. Kite live lan. Kite live lan cheri m yo. La m vin pwomote biznis mwen. Cheri m yo pa bliye ale sou kaikstore dot com. Lè w ale sou Kaik Store w achte yon bagay ou sipòte mwen menm ou sipòte Kaik. So m gen 3 bon kalite waist trainer cheri m yo. Achte youn ladan yo. Yo pa vann chè. Swa 70, sa 65 dola senpleman. Bon kalite bagay. Pa gen fo. Ok? So, Wi cheri, Reina. Reina, ou konnen wi cheri, paske ou konn anba lòt live Katy an. E depi ou wè m al chache paj lan, m pa wè paj lan. M pa wè paj lan ankò. Sa vle di se yon moun ki byen detèmine pou ki fè paj lan. Pale de biznis sou kòkòt. Wi cheri m yo. M ap fè nou konnen te sa se yon te detox tea li ye pou bwè li ou kapab bwè l maten, aswè li fèt avèk baz natirèl li gen 14 ladan li. Ok se li menm mwen bwè. Wi se sa M ap fè silans wi cheri. M ap fè silans kòkòt paske sa anpil moun pa konnen yo pa konn depi konbyen mwa m ap fè silans la. Yo pa konn depi konbyen mwa. Nou konnen? Non, nou pa prete atansyon. Paske si vrèman nou te prete atansyon sou chanèl Katie and Widy a, fon ti repase. Fon ti repase pou nou wè, pou nou wè. Depi kilè m just silans. M pa janm di anyen. M silans. Paske m pa renmen vini pale sou rezo sosyo yo la pou m pa ba. Never mind. Ban m pase mizik. Gen ti linèt? Di m! Paske w tèlman smart, ou pa pran ayisyen pou yo pa konn sa w ap mennen. Let's go. Lè w wè y ap fè bagay yo konsa, yo toujou, men ni, e sa m pa renmen an. Lè y ap fè bagay yo konsa, yo toujou di se ou jalou. Se poutan cheri m yo, pa okipe yo. Sa nou wè lide nou di nou an, se sa l ye. Sa lide nou di nou? Non, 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 non. Se pa, kòman se pou, ou si se pou modpas? Paske ou pa ka viv avèk madanm ou, epi pou telefòn ou gen modpas, epi pou fanm ap ekri w maten, midi, swa. Oh, cheri pa di li kite rezo sosyo kraze fwaye. Rezo sosyo! Rezo sosyo pa gen anyen pou l wè avèk, like, lavi. Hein? Ok? Rezo sosyo kraze fwaye. Je t'aime aussi ma chérie. Mwen vle di tout moun ki anba live lan la, mwen renmen nou. E mwen vle di nou konsa, nou mèt, ou menm ki poko abòne avèk chanèl Katie and Widy Always lan, abòne avèk li. Paske lè mwen menm, lè mwen menm, m vle pale, se sou chanèl sa w ap wè m. Se sou chanèl sa w ap wè m. Non a kisa? E pa vre. Mwen menm gen youtubè, m gen de youtubè kòmsi chanèl yo pa menm ko kòmsi la rive, kòmsi yo pa menm gen anpil abòne, men yo gen yon sèl bagay ki pase sou paj Facebook la. M ap di l ankò. Boudou? Boudou? Gen yon sèl bagay ki pase sou paj Katie and Widy sou Facebook la, jou yon moun lage bagay sa, m pap menm bezwen pale menm. M pap menm bezwen pale. L ap esplike tout bagay. L ap esplike tout bagay. E Bondye fè, sa ki pase, pa gen, e mwen vle di yon moun sa, pa gon pòs mwen mete sou Katie and Widy pou m efase l. M pa janm efase l. Depi w wè l efase, se pa mwen menm. Pase gen moun ki pa ka pran kout pik. Lè w lage yon kout pik, lè w lage yon kout pik. So, pa bliye cheri m yo, m ap di nou ankò, website mwen an ouvri, pase sipòte m, al achte yon detox tea, e m ap di anpil moun ki kòmanse pase kòmand yo la, li bon pou vant. Ou mèt, wi, jumelle, ou mèt kwè m. Wi, depi e, bon m pa pale. Wi, wi cheri. M konnen, men gen moun konnen ki genyen l. Gen moun konnen ki genyen l. E gen moun ki pa simaye l, se paske yo di konsa, Katie, m twò renmen w. M twò renmen w cheri. M pap simaye l. E pou ou. E pou ou m pa simaye l. M ap fè nou konnen bon we. M vin pale de biznis mwen, e kòmsi m wè yon moun k ap pale la, k ap pale de pote plent. Pote plent, 25.99 cheri, te a vann. M vin pale de website mwen ki ouvè, ki fèk ouvri. Epi, hey Telou cheri, Queen Telou, ki fèk ouvri, m tande yon moun ap pale de pote plent. Pote plent, mwen menm. Nou janm wè m pote plent sou rezo sosyo a la. M Katiana. Si m ta pote plent, mwa Katiana. Depi 2 mwa, depi 2 mwa m ta pote plent. M pa janm pote, tande. Lè w wè m ekri yon bagay, pa pran pèsonèl, ok? Bon questionnaire sa, la, paske m gentan ba w twòp atansyon nan premye live mwen an. So, mwen pa ba w atansyon ankò. M pa ba w atansyon ankò. Si w pwovi, wi, m gen, mwen fè, mwen voye bay moun Providence. Poko. E Canada? Canada ou ye oubyen, e, oh, mèsi cheri. Ou pa. M pa konn moun sa. Bon, anyways, yeah. So, lè mwen, ou panse sa, cheri? Ou panse sa? Li fèk sot dòmi, wi. Se pandan l ap dòmi m penyen tèt la. Yeah, cheri m yo. So, lè m te fè videyo fèt pitit mwen an, menm ke gen de bagay ki pase vrèman, ki pase kòmsi nan videyo a, men pa ka yi avèk pozitif. Se sa nou vle m di an. Pozitif. Coronavirus. Ok? So m tande se pou m pa t wont. M te di konsa ke, poukisa pou m ta, pou jan yon maladi sa ap touye moun, pou m ta fè manti. Bon, m pa t menm pale de maladi menm. Senpleman m te di konsa gen sentom. M te di gen sentom. So, pou, menm ke m pa ko ap pale de lòt bagay, men kite m eklèsi sa pou m di wi. Pou m di wi cheri m yo. M pa janm te di yon bagay nan videyo fèt Kayis pou m te parèt bèl. Wi se sentom yo li te genyen. Wi li pran tès rezilta nan demen si Dye ve. Li pozitif. Ki vle di li te genyen maladi an vre. Ok? So mwen just vle mete sa deyò. E Se yon moun ki vrèman fò. Lè li pa yon moun ki renmen kouche nan kabann lè l malad, bagay ke m pa konnen. So, se pa t pou m parèt bèl. So, sispann di bagay sa, se pou m te ka parèt bèl, m te di konsa. Yeah, se pa esplikasyon paske, ok. Ok cheri m yo. Wè, m tande nou tou. So, sa se te m. Boubou. Ok. Ok. So. Sèl mwen k konn poukisa m ap ri la. Ban m gade ankò, ban m gade ankò. Ban m reli ankò epi pou m bat men m. Anyways. So, yon moun ki vle order. Si yon moun konn poukisa m t ap, an non, an non, non, poukisa m t ap ri? Si yon moun konn poukisa m t ap ri a, bat bravo avè m. Annik bat bravo. Bat bravo avè m. Bat bravo avè m. Bat bravo avè m.